bonjou oubyen bonswa. E non pa nou, nou konn kiyès li ye deja. Sou chanèl sa, se 2 pou plezi. E nou salye tout manm chanèl la, fanatik yo, zanmi nou yo, kòlèg nou yo tou. E saludamos a nuestro amigo Smiki desde México y también a mi amiga Mia Itu desde Corea del Sur. Saludito para todos los que están con nosotros. Hoy vengo a enseñarle un truquito a los que ya todavía no están haciendo en vivo, como quien dice, no están transmitiendo en vivo. Bueno, que este video va a estar en creol, pero tengo saludito especialmente para mi gente que habla en español y los que no, también saludo para ustedes todos. N ap kontinye pale an kreyòl. Jodi a nou pral montre kòman pou nou kapab fè yon live pou nou chanje minyati ladan l e fè anpil lòt bagay. Oubyen tou ou ka mete depi ki kote w ap fè live lan nan lokalizasyon an. Ok, san ke nou pa pale anpil, ann ale nan dirèkteman nan sa ke nou prale a. W ap gade anba nan telefòn ou, w ap wè kote l make principal, bon m pa konnen, Explorer, epi w ap klike sou ti sin plis lan ki nan mitan. La, l ap prezante w 3 opsyon sa yo, ki se subir un video, transmitir en vivo. Oubyen tou l ap di w crear una publicación. Cuando tú creas una publicación, lo puedes hacer con una foto o escrita, con letras. Oubyen tou, ou ka fè li ak foto oubyen tou avèk lèt. Se sa ke nou di w. Men w ap klike sou dezyèm opsyon an ki di transmitir en vivo. Mwen klike ladan l. Imedyatman mwen klike ladan l, li vin pase nan faz sa avè m. Anlè kote l di crear un título. Sa vle di la pou m ka mete tit videyo a. Ok, m ap mete yon egzanp. M ap met kenpòt non. Kòman, pa bliye, mwen p ap mete, mwen p ap fè live lan vre. Kòman pou chanje minyati. Ok, minyati. Mwen mete l konsa. E lè ou mete l konsa, sa se tit lan. Anba isit, li di m público, m ap kite l público. Epi anba, li di m ubicación. Kote li di m ubicación an, li di ki kote m ye, lokalizasyon pou m lokalize m. Ebyen, m ap vini la, m ap mete Santo Domingo, se la m ye. M pran Santo Domingo, wè la li gentan montre m. Epi m ap desann. Lè w rive la, kote ki make no, no restrinja mi video para que esté disponible para menores de 18 años. Ebyen, kisa m ap fè? M ap klik, m p ap fè anyen ladan l non, men anlè kote ki make no seleccionado, m ap wè li, más información, m ap klike sou li, m ap di no, no es creado para niños. No es contenido creado para niños. M pran l la, imedyatman m pran l, epi m desann anba nèt. Wè kote li make siguiente. Nan siguiente a, kisa m ap fè? M ap klike nan siguiente a, li pral tire yon foto, m p ap kite n wè l. Imedyatman, li di m sonríe, para, ok. Imedyatman mwen gen foto sa la, kisa m ap fè pou m chanje l? M ap klike nan ti kreyon sa mwen wè adwat mwen an. M ap klike nan ti kreyon an, mwen klike ladan l, epi nou wè li ban m 3 opsyon. Li di m konsa, editar configuración, m ka elimine sa m te ekri a, oubyen volver a tomar miniatura. Li di m, èske m vle retounen? La m ka retounen, retire yon lòt foto ankò, oubyen subir miniatura, oubyen m al chwazi. M klike ladan l pou m ka al chwazi. La n ap wè ke mwen genyen foto sa yo la, nèspa? Ebyen, m pral chwazi yon foto, kenpòt. M chwazi foto sa. Ok. La mwen pran foto sa ki se foto pa m. Mwen pral mete li kòm yon minyati. Ok. E gen foto yo ka laji, w ap avèk de dwat ou, w ap ouvri nan ekran telefòn nan, l ap laji oubyen l ka fèmen. Men sa li kòm se yon foto ki bay li, li pa ka laji ni plis, e li pa ka fèmen plis pou m te ka pran tout foto a, men genyen ki ka pran l. Ok, imedyatman m fin pran l lan, m ap fè guardar. Anlè adwat telefòn nan, li di guardar. Mwen ba li pou l guarda. Epi, mwen tou genyen la, kounye a li di transmitir en vivo. Dja mwen ka kòmanse fè transmisyon an. Zanmi m, se tout sa ke nou te genyen pou ou. Ou menm ki pa konprann li, retounen videyo a. Retounen l, retounen l, retounen l, jis ou vin konprann li. Ok? Retounen videyo a, tande l avèk pasyans, epi w ap konprann li. Si w potko ka fè yon live, w ap ka fè l. Kisa ankò li w ap gade nan kamera a. Si w pa vle pou moun wè w, w ap klike nan kamera a, kote w wè ti kamera a, kote ti flèch la ye anlè a, nan menm flèch sa a, w ap klike nan kamera a, epi imedyatman ou klike ladan l la, live la ap fèt, yo p ap ka wè w. W ap maske, non, sa se pou mete kamera a dèyè. Men, nou p ap lanse videyo a, nou te di w deja. Aprè n ap montre w kòman tou. Ou menm ki pako konnen kòman pou maske kamera a, oubyen aprè w ap poze n kesyon, n ap montre w. Babay zanmi m yo, n ap wè nan yon lòt pwochèn videyo, paske nou gen lòt videyo toujou, nou pral montre w kòman pou monetize videyo, kòman pou mete plis reklam sou yo. Nou pral montre w tout bagay sa yo. Pase bòn nwit oubyen pase bòn jounen, m pa konnen kilè ou pral tande videyo sa a, ou pral gade nou. Nou se Maestro Nellis, jodi a nou sou panèl 2 pou plezi a. Babay!